Bebe, ta sanble w fatige men. Anpil. Ou te renmen jan m bèl la? Wi, m ta adore. Epi, kisa w te genyen menm? Bak sa ta. Epi, yon ti bizou sou tèt tete a, bebe. Cheri. Moun ki deranje m la menm. Alo. Alo baby, ça va? Ça va chérie, ou menm? Oh, mwen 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 mwen. Pa poze menm. Ou poze konsa menm, se pa abitid, ou pa konn pase tout jounen san pa ou pa janm rive m isi. Ah, ou konnen, ou konnen chérie. Ou konnen, w ap di sa ki pa di, depi maten m pa tande w. Ah, m la chérie, ou konnen. E ou menm sa w ap fè la? Ah, m monte pou lòt sou la, baby. M ap tann ou. Nan, pa gen pwoblèm non, pa gen cho non, ou konn madanm ou nan nenpòt lè li, nan wout la m vini. Pa gen pwoblèm non, baby. Dakò. Atann, atann, atann. Sa k pase la? Sa gen poze? Non, m pa konprann ou. Poze. Atann, m avè w la epi gen yon lòt fanm pou vin jwenn ou met sou sa? Poze. Poukisa w pran m la? Tu te fous de ma gueule la? Baby. Men ki bagay bebe w ap vin di m la? Mwen ansanm avè w, m byen bagay avè w yè swa epi w ap vin yon lòt fanm? Men ki bebe sa? Mwen pa nan bagay sa mwen menm. Mwen avè w la. E sa pa nan lòt fanm nan boul figi m nan? Ki kaka sa? Ah chérie, poze w non. Eh baby sa k ap fèt? Yon fanm ki te vin pote m yon plimen la. Ah baby ou deranje m la mentnan. Pou sa ou t oblije di m sa, ou oblije fè m vin pull up sou ou la pou m deranje w nan eta parèy? Sa m ap mande. Ah monchè, oh pou m deranje w men. Chérie vin fè sa w t ap fè a tande. Pa gen istwa.